Bien-aimé dans le Seigneur, mwen kontan pou mwen avèk ou yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. Se toujou yon plezi pou mwen, a chak fwa mwen gen yon opòtinite pou mwen kapab ap pale, pou m ap medite oubyen pou m ap pote yon revelasyon oubyen petèt yon temwayaj. Mwen di Bondye mèsi pou gras ke li fè m, dèske li pèmèt ke mwen vivan toujou, ke m ap respire toujou, e mwen di Bondye mèsi pou ou menm. A chak fwa ou tonbe sou videyo sou paj Ministè Sove pou Sèvi oubyen petèt nan YouTube ki pran tan pou gade e an menm tan tou ki pataje ak yon fanmi, ak yon zanmi. Jan Sè Fabyèn toujou di, lè ke ou fè l, ou pa fè l pou mwen, men ou fè l pou glwa non Yahweh, Bondye w lan, Papa w lan, Kreyatè w lan. Se pou sa ke nou di Bondye mèsi pou sa. Mwen di Bondye mèsi paske lè ou fè li, ou pèmèt ke travay lan ale vè lavan. Frè ak sè m yo, n ap viv nan yon tan ki vrèman difisil. Nan yon tan kote ke li mande pou nou kapab gen tan pou nou chèche Letènèl. Pandan ou gen tan, pandan ke ou vivan toujou, se moman sa a pou pwofite pou chèche Letènèl. E mwen garanti w, nan chèche Letènèl, nan pase tan nan lapriyè, dans le jeûne e nan lekti de la Bib, w ap aprann anpil bagay. Jan mwen di an, mwen te pale de sa nan dènye videyo ke mwen te fè, byen ke mwen te sipoze fè videyo sa deja, paske li gentan gen 2 semèn depi mwen te fè dènye videyo an. Men mwen vin reyalize lè ke ou pa genyen timoun, lè ke ou pa genyen yon fwaye w ap jere, ou gen plis tan pou les affaires de Dieu. Men Letènèl konnen. Letènèl konnen. Wi, ou konnen poutan mwen pa vle pase twòp tan nan pale. Mwen vle vini dirèk paske mwen ta renmen ke pou m pa ta depase plis ke 30 minit. Souvan menm lè m eseye, men nan YouTube, nan Facebook, le pli souvan yo pa upload. Yo pa upload. Wi frè ak sè m yo, nan plizyè videyo, nan kèlke mwa, tèlman jou yo kouri pase vit, mwen toujou mansyone ke sè Fabyèn pa di Jezi, se toujou Jezikri oubyen mwen di Yeshua HaMashiach. M ap tou pwofite pou m di w ke ou menm k ap tande non Yeshua HaMashiach, ou pa bezwen pè di l. Mwen menm, mwen wè plis moun kounye a ap di Yahweh, mwen wè plis moun kounye a ap di Yeshua Mashiach. E lè ke mwen tande yon lòt moun ap di l, mwen gentan konnen ke li fè pati de moun ki gen pou reye nan rèy Kris la avèk li. Paske se sa ke Letènèl revele m. Letènèl revele m, li di m, nan tout pèp li an, nou gen pou nou fè yon sèl. Souvan nou toujou wè sè Fabyèn ap pale, l ap di ke p ap genyen plas pou divizyon. Nou pa pral tande non batis, nou pa pral tande non pannkotis, nou pa pral tande advantis Temwen Jewova. Men nou pral tande le peuple de Dieu. Paske Letènèl, li genyen pitit li nan tout relijyon ke nou tande ki genyen nan mond sa la. Si sè Fabyèn ta pran pou site kò de Kris, Nazareyen, li p ap fin site. Men Letènèl, sonje nan yon videyo mwen te di, sa petèt gon 3 mwa, mwen te di ke chak grenn relijyon nou tande yo, yo chak gen yon verite. Yo chak gon grenn verite. Lè Letènèl revele w li, w ap sezi pou wè sa. Yo chak gon grenn verite. E Letènèl di m, l ap pran tout pitit li l gen nan Batis yo. L ap pran tout pitit li l gen ki nan Legliz de Dye, ki nan Pannkotis. Paske Letènèl p ap sèvi a okenn non. Tout non relijyon nou tande yo, se lòm ki vin avè yo. Tout relijyon ki egziste yo, frè ak sè m yo, se kòmsi nou ta di ke mwen gen paj sa a ki rele Ministè Sove pou Sèvi, nou ta yon gwoup de moun. Ann di nou ta petèt 10 moun ki ansanm, k ap travay ansanm. E nan fè etid de la Bib, nou konprann yon pasaj diferan. Epi, piske mwen konprann, ann pran egzanp Pannkotis, yo bay tèt yo non Pannkotis paske yo kwè nan pale an lang. Men, Pannkotis pa t janm yon relijyon. Nou konnen au jour de la Pentecôte, se te jou sa a ke Espri de Letènèl, ekskize mwen, te desann sou disip yo, men se pa t yon relijyon. Nou pa wè oken kote nan Labib ke disip yo t ap preche yon relijyon pannkotis. Frè ak sè m yo, mwen gen anpil bagay pou m pataje avèk nou sou paj Ministè pou Sove. Mwen vle fè w konprann. Ou menm ki like paj Ministè Sove pou Sèvi a, ou menm ki follow paj sa a, pa neglije gade videyo yo, paske ou gen anpil bagay w ap aprann. Ou gen anpil bagay ke w ap aprann, paske Letènèl revele anpil bagay. Se anpil moun ki pa gen revelasyon de la Bib. Olye pou yo ta mete tèt yo ansanm pou yo chèche konprann pasaj lan, men yo prefere sòti. Kounye a nou te nou 10, youn soti puiske nou konnen ke Batis lan li menm li pa kwè nan sa. Men Pannkotis lan yo menm yo kwè ladan l, nan manifestasyon sa, nan pale an lang, pale an dotre lang, yo kwè ladan l. Poutèt sa yo, youn sa ki kwè l lan, lòt yo pa kwè l menm jan l sòti. Se konsa tout non relijyon yo. Tout non relijyon nou wè yo, yo pa de Dye. Se pa Letènèl ki vini avè yo, se lòm ki vini avèk yo. E se sa t fè, mwen te mansyone sa. M te di ke Letènèl gen pitit li nan Batis lan. Ou fèt nan yon fami. Ou jwenn tout fami an se Batis, se ladan w fèt, ou leve ladan l. Menm jan mwen te pran egzanp avèk nou nan yon videyo kote ke mwen te fè w konnen ke sè Fabyèn konvèti nan yon legliz batis. Egliz Batis de Safiko ki nan Tò 65 an Ayiti. E mwen batize nan legliz batis, premyè egliz batis pastè E. Gabo, rue de la Réunion. Se la ke m batize. Mwen te di w ke sè Fabyèn pa t janm te konn tande kote yo ap preche pou yo te di l pa mete bijou. Men depi aprè lè sè Fabyèn fin batize, mwen te gen bijou. Mwen fè kado l a lòt kouzin mwen te genyen. Se pa t moun ki te konn di m sa, men se Sentespri Bondye ki te fè travay la nan mwen. W ap jwenn nan batis lan, w ap jwenn anpil moun ki trè senp, ki pa mete okenn bijou, byenke nan batis lan yo anseye nou nou ka mete bijou. Se Letènèl ki fè travay li. Letènèl gen pitit li nan batis lan. Letènèl gen pitit li nan pannkotis lan. Li gen pitit li nan advantis lan. L ap rasanble yo tout pou yo vin fè yon sèl. E nou pral rele le peuple de Dieu. Jan nou li l nan Revelasyon chapit 7. Li pale de sa. Yo pral rele nou le peuple de Dieu. L ap retire tout moun pa l yo. Li gen pitit li ki nan katolik lan tou. Yo p ap nan sèvi, yo p ap nan repete, yo nan woule chaplè ankò. Yo p ap nan Mari ankò, nan Imakile ankò. Pitit sa yo, yo obeyisan. Yo obeyisan. Y ap tande vwa papa yo. E nou tout ap vin sèvi Bondye, n ap fè yon sèl. E p ap gen tout lòt non tradiksyon de non de Jezi. An kreyòl la nou di Jezi Kri. An franse an nou di Jezi. An angle an nou di Jesus. Piske nou tout ap vin fè yon sèl. Nou tout ap vin pale menm lang. E nou tout ap gen yon sèl non, se non Yeshua Mashiach. Se sa k fè m di w, ou pa bezwen gen pwoblèm avè l. Letènèl ap revele w li. L ap anseye w li. Menm jan l fè l pou sè Fabyèn, l ap revele tout moun. Paske se non sa. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa, lè w tande moun ap di l. Jan mwen te di an, mwen te di w ke mwen pa di Jezi tou kou. Byeneme, an 2020, fevriye lane dènyè, 2020, kote ke mwen te fè yon rèv. Aprè rèv sa a, ke Letènèl pral anseye m anpil bagay sou li. Mwen dòmi, mwen wè mwen nan yon asanble. Gen yon sèvis ki ap fèt. E genyen yon dam ki sot tonbe, ki gen yon movèzespri sou li. Mwen wè te gen lòt, te gen usher ki avanse devan k al sou dam nan. Men mwen wè mwen kote m te chita, mwen leve, mwen deplase, m ale sou bò kote dam nan. Men lè m parèt, mwen wè mwen poze espri an, mwen poze l kesyon kòman w rele? Epi espri an li di l rele Jezi. Li pa di Jezikri, men li di Jezi. Se konsa ke mwen reveye. Men, lè m reveye, mwen toujou sonje nan lekòl di dimanch, nan klas batèm an Ayiti. M te gen yon pwofesè lekòl di dimanch, li te toujou anseye nou, te toujou di, nou dwe toujou di Jezi Kri, paske gen plizyè Jezi. Menm lè Kris, yo te arete li, te gen Barabas, se Jezi ke l te rele tou, te gen Bar Jezi. Se sa k fè nan klas lan, li te konn ap anseye nou, nou dwe toujou di Jezi Kri. Se sa mwen te konprann lè m leve nan rèv lan. E m jis di, bon, nou dwe toujou di Jezi Kri vrèman vre. Men Letènèl pral anseye m anpil bagay sou sa. Letènèl ale avè m nan Matye 7. Se yon pasaj ke mwen pale de li deja nan plizyè lòt videyo. Nan Matye 7, apati de vèsè 21, 22, 23. Nan 21 an, kote ke li di, se pa tout moun k ap di Seyè, Seyè, k ap eritye wayòm syèl la. Nan 22 an, li di ke gen anpil ki va vin kote l, ki va di, Seyè, yo te konn, Seyè, nous n'avons pas yo te konn pwofetize nan non l. Yo te konn chase demon nan non l. Yo te konn fè anpil mirak nan non l. Souvan, anpil predikatè preche de pasaj sa a, paske chak moun yo entèprete Labib nan yon fason ki diferan. Nan yon pasaj, nou ka entèprete l diferan fason. Gen plizyè leson nou ka tire anndan yon pasaj. Men, li toujou gon vrè revelasyon anndan l. Gen moun ki panse ke lè Kris va di moun yo sa, se paske yo te ap mirak yo, se te nan non l vrèman vre yo te konn ap opere. Non. Letènèl pral anseye m. Menm lè yo te konn ap di Jezi, tout moun panse ke se te li menm vrèman vre. Pa bliye ke non Jezi an li soti nan non Yeshua Mashiach. Nou se gran elèv, gen de rechèch nou dwe fè tou. Paske aprè m fè rechèch. Mwen fè rechèch. M vini dekouvri non sa a, jan m di an, e m di w Letènèl vin revele m sa tou. De Yeshua HaMashiach. Tradiksyon li nan diferan lang. Nou konnen ke Labib, Ansyen Testaman li ekri an ebre. Nouvo Testaman li ekri an ebre e an lang arameyen. Men nou konnen ke Kris li menm li fèt nan fanmi jwif. E non li, Letènèl te deja revele non l depi avan ke Kris fèt. Li revele l pa pwofèt Ezayi. Wi, non an gon siyifikasyon, ki vle di Letènèl Dye avèk nou. Men piske li fèt, se non sa a ke l te konnen. Nou, m vle ou mete nan tèt ou. Bib lan, kreyòl, nan tout lòt lang nou vin gen an, se yon tradiksyon. Nou tout ki la nou konnen. Tankou si sè Fabyèn ta ekri yon liv, m ekri liv sa a nan lang kreyòl mwen an, si mwen ta bezwen pou liv sa a ale nan tout lòt peyi kote ke ki pale diferan lang, fòk liv sa a tradui nan lang sa a. Men èske non sè Fabyèn pral tradui? Non sè Fabyèn p ap tradui. Non sè Fabyèn ap toujou rete Fabyèn Rejis, men tout paj, tout sa ki ekri yo ap tradui. Se sa k fè nou jwenn ann Ayiti, sitou, e nan lòt peyi yo tou, lè, tankou lè w pran tout disip yo, yo chanje non yo, tradui non yo nan tout lòt lang. E se sa k fè lè w wè, tankou lè w ap tande Sen Pyè, ou panse se, lè y ap pale de Pyè, ou ap panse se apot Pyè vrèman vre nan legliz yo. Y ap fete lè w tande, epoutan se yon lòt espri ki dèyè l. Se menm jan mwen toujou di nou, si ou fè pati de moun, ou di ke ou se kretyen, ou se youn k ap mache avèk Kris, si ou fè pati de moun k ap fete Nwèl, k ap fete Sen Valanten, k ap fete Pak, Vandredi Sen yo, ou fè pati de moun k ap fete ti Jezi sou kwa a. Ebyen, byeneme, se la tout pwoblèm sa a soti. Lè disip yo t ap preche levanjil nan tout lòt peyi, non an, non yo te toujou rete non ke yo te fèt, paran yo te ba yo an, e se te toujou nan non Yeshua a ke l te toujou te konn ap fèt. Men apre lè non sa yo fin, yo vin tradui an dotre lang, epi nou vin wè kòmsi genyen de lòt espri ki asosye avèk yo. Se yon fòm li ye. Pou moun, si w se youn ki fèt nan yon fanmi depi w piti, ou te jwenn manman w ak papa w ap sèvi Bondye, glwa a Dye pou ou. Men mwen pa t fèt nan yon fanmi kretyèn. Mwen fèt, mwen te nan lekòl katolik, m te lekòl kay Mè Sen Jozèf. Youn nan bagay m toujou ap sonje, lè vandredi sen, tout moun ale nan asanble an, gen yon moman kote ke pè an kanpe devan avèk yon kwa nan men l, yon ti sèvyèt nan lòt men an, epi kwa sa a, li genyen ti Jezi an sou kwa a, epi chak moun pran liy, epi kou w rive devan, pou bo ti Jezi sou kwa a, epi l siye l, epi lòt moun avanse pou siye l. M te nan sa. Se sa k fè m toujou di, si w mete nan tèt ou, se Jezi sa a w ap sèvi, Jezi ke Wòm ba ou an, Anndan tout legliz yo se tout foto, imaj li, paske pa gen oken moun ki gen imaj Kris, Jezikri de Nazarèt, Mesi an, Yeshua HaMashiach. Si se li menm ke w ap swiv, si se li menm ou panse vrèman lè yo di w li fèt 25 desanm nan, pa genyen oken moun, petèt Letènèl ka revele w ki lè li e Kris ka revele w petèt ki dat li fèt, oubyen petèt selon lè y ap dekri nan epòk li fèt lan, nou kapab di se nan tèl mwa. Men pa gen oken kote nan Labib li make 25 desanm. Pa gen oken kote nan Labib li make 25 desanm. E pa gen oken kote nan Labib nou wè ke disip yo te konn fete l. Men nou menm, Wòm chanje tout bagay. Gen yon lòt videyo m gen pou m fè, istwa de la Bib. Pou moun k ap, pou moun ki mete Sentespri de kote epi k ap di w Bib. Si w pa genyen, si ou pa kite Espri Bondye dirije w, si w pa kite Espri Bondye anseye w, ou p ap janm ka konprann Labib. Labib gen anpil metafò ladan l. M toujou sonje gen de predikatè ki konn ap preche k ap di w ke e sèpan an te sou de pye l, men se aprè lè l fin sedui Èv, li vin ap rale sou vant. Se te toujou yon metafò, se te toujou itilize, Letènèl itilize anblèm sèpan, paske sèpan li rize menm jan avèk Satan ledyab. Men se pa t janm vrèman vre, se yon sèpan ki te pale, ki te parèt, ki te vin pale vrèman vre avèk Èv. Se te toujou nan lespri lòm. Nan lespri l. Jan mwen di an, Letènèl ouvri zye m, frè ak sè m yo, sou rèv lan mwen fè an e li anseye m. Moun sa yo, menm lè w rantre andedan asanble yo, ou tande y ap di, O non de Jezi mwen chase w. Se pa Kris tout bon vre ke y ap di. Gen yon lòt espri ki manifeste ladan l. Paske anpil ladan yo al kay ougan pou yo gen pwen. Detwonpe w. Se pa sa pasaj la ap di. Menm lè tout moun fidèl yo andedan asanble an yo tande pastè an oubyen moun li ye an, evanjelis lan oubyen sa k ap preche an, wè k ap di, o, jodi an se jou de gerizon, nou pral fè gerizon, nou pral opere dè mirak, y ap bay pwofesi, men sa, men sa Jezi di, men sa Jezi di, men sa Jezi di. Ou menm ou panse vrèman vre se Kris lan tout bon vre, Mesi an, detwonpe w se pa li tout bon vre. Se sa pasaj lan ap di w. Se sa k fè yo pral di, yo pral parèt kòmsi yo panse Kris, yo ka twonpe Kris. Ban m di w byen. Frè ak sè m yo, mwen vle pou nou ouvri zye nou, pou zye nou ouvri, pou n ka konnen nan ki tan ke nou ye. Mwen sonje yon epòk an Ayiti, mwen gen yon mononk mwen, se te yon mekanisyen ke li ye. Ou konnen an Ayiti, depi ou se yon gason ou konvèti, ou toujou ap bay moun levanjil, yo rele w pastè. Gen yon mesye ki ba mononk mwen ranje, li vini bay ranje machin. Epi nan konsa, ap pale li de Bondye, ba li levanjil tou sa. Mesye sa, li di mononk mwen an, m toujou sonje sa. Li di pas, si m ta di w pou konbyen pastè ke m travay pou yo, ki vin lakay mwen, ki pral ouvri e sanktyè, alò anpil fwa nou toujou ap di legliz, men legliz lan se mwen k legliz lan. Se pa kote w ale nan sanktyè kote w al adore ak legliz lan. Legliz lan reyini anndan sanktyè lan pou adore. Men se ou, se Mwen, se ou ki legliz lan. Paske se nan nou Kris abite, nou se legliz lan. Lè yo pral ouvri yon sanktyè, yo pral bati yon sanktyè, anpil ladan yo, yo fè sa. Mesye sa di mononk mwen an ke li travay pou yon pastè. Li te menm bay mononk mwen alepòk, petèt bagay 2000, m vin pa sonje, bay mononk mwen e adrès lan. Li di l sou wout Kafou an, tèl legliz ki nan tèl zòn, men non pastè an. Lè asanble sa a t ap ouvri, lè l t ap konstwi, se lakay mwen l te vini. Sa m te fè pou li an, m te di l, nan pòt mitan an, plante l nan pòt lan. Tankou lè y ap mete poto yo, ou plante l. Kounye a, imajine w, Poukisa? Pou moun ka vini. Kounye a, ou menm ki mache nan yon asanble konsa, ou panse non Jezi Kri de Nazarèt lan, yon non ki osi pwisan, ou menm si w genyen Kris nan lavi w, ou gen pwisans sa nan ou tou an. Ou panse tout moun ki reyini anndan asanble sa a, pou non Kris sa a vrèman vre ap site tout bon vre, ou panse te ka genyen koulèv anba chè? Ou panse sa pastè sa a plante nan pòt lan, ou ka imajine w sèvant e sèvitè de Letènèl ki te ka ranpli pou al rache l kote li ye an, si se te non an tout bon vre. Se sa k fè l di w, wi, pwen an yo pran l lan. E sa k fè sè Fabyèn ap di w, se pa tout kote w rantre w tande y ap di, m chase w nan le non de Jezi. O, leve kanpe w mache nan le non de Jezi pou w panse se Kris lan. Pou w panse se Mesi an tout bon vre. Letènèl ap gen pitit li. Ki ka petèt vini nan asanble sa a. Letènèl ap revele l pou l di l pa tounen la ankò. An 2003, lè mwen, an 2003, sa pase isi Ozetazini, nan legliz kote ke e manman bopè mwen te mache, se legliz Batis de Clermont. Kote ke nou te rete, li te vrèman lwen. E bopè mwen te vin fè yon stroke, li vin pat ka kondwi pou kèlke mwa. E m pat vle rete chita nan kay. Epi yon lè, mwen avèk yon ti frè mwen, mwen di Mako, tèl dimanch, m konn tande y ap pale de yon legliz sou zòn Utica, nou pral vizite. E lè sa a n ale vrèman vre, ki kote n ale? Nou fè tou dwat, paske nou te abite prèske sou Utica, nou te abite nan Mipo, prèske 2 blòk a Utica. Kounye a mwen fè, nou fè, nou mache tou dwat, nou ale, nou vin al tonbe egzakteman sou Ralph. Epi nan mache sou Ralph, n ale, epi nou jwenn yon legliz, nou rantre ladan l. Tande, legliz sa a, byeneme, asanble sa a, se te yon sòt de ti, yon ti building ke li te ye, li gen 2 etaj. Lè nou rantre, ou antre anba, ou antre anba, epi gen yon sèvis k ap fèt, epi nou tou antre ladan l. Men gen yon lòt mach eskalye pou monte anlè an. Lè nou chita anba, nou ap chante, pastè sa se yon pastè, tank sa chèlbè lè l ap pale fransè. Men gen yon lòt legliz anlè an. Sa vle di lè w rantre nan pòt lan, yon sèl pòt lan, ou fè konsa, se sa ki anba, epi w monte mach eskalye an, epi w al anlè an, se yon lòt asanble ki anlè an. Ou panse se vrè Kris lan ap sèvi, ki divize konsa, nan menm building nan, anba a se youn epi anlè a se yon lòt pastè diferan? Kounye a, byeneme, lè m prèske rive, nimewo 2 an, m pral vini avèk li. Kisa Nan yon lòt dimanch, mwen di ti frè m nan nou pral vizite anlè an. Lè nou rive anlè an, sèvis ap fèt, kanpe sèvis, pastè an di, tèl sèvant pou ramase ofrann, pou ramase lajan sòl, paske lè an rive pou nou e peye pastè anba. Pastè anba, se li ki mèt building nan, li lwe anlè a yon lòt pastè epi li menm tou l anba. Lè sèvis yo menm lè. Lè w anba, lòt anlè an adore avèk plis enstriman, li kouvri w menm ki anba. Li 30. Ke Bondye beni w. Nimewo 2 ap vini.